Motivasyon, edikasyon nan vokab ba w yon lòt vizyon. Lavi Brezil mèt pa fasil zanmi m ap di w fèt atansyon. Pokipe moun k ap pale w mal depi w nan lak w ap met may ou te mèt ap lave machin depi se travay. Bon, m sonje yon fwa m te chita sou plas la ansanm avè w epi lòt patnè Jake la. Te gon yon patnè ki te pase, li te abòde nou, malgre nou pa t konn anyen de patnè a, li te abòde nou, machin nou te sal, li te mande èske nou ka lave l pou li. Men sa k te la. Bon, nou te voye misye anlè, nou pa atrap li. Mwen menm ki konn sa m bezwen, ki konn sa m ap chache, m te chwazi lave machin nan. Ebyen m te lave machin sa, misye te ban m yon papye pou m te tcheke. Papye sa te pèdi. Malgre m te chache papye a pou fou, m pa t ka jwenn li. M te lage kò m nan bikole. M ap pase anpil move moman. Lapli ap tonbe, m pa ka vann. M te menm al vann, m vwazen nou sou yon plas. Nou mande m achte tèlman m fawouche m. Nou achte nan men kòb la, m pa sonje konbyen non tèlman nou fawouche m. Bagay la te fè m mal, m rive lakay mwen. Bagay la te boulvèse m anpil. M te vin, bon chans pou mwen, m te vin kwaze avèk patwon sa sou yon plas pandan l ap fè spò, mwen m t ap pase, move moman t ap malmennen m, m t al pran yon ti van, m te kwaze misye, bon chans pou mwen. Epi misye te ban m yon lòt adrès, li te di m tcheke l, ebyen jounen jodi a e sa k fè m la. Nan lavi mesye, nou pa t fèt tou genyen, ni nou pa t jwenn manman nou tou genyen. Nou pa dwe pran bagay yo. Pa kont, m deja konnen kijan bagay yo ye, ou konprann, m konprann tout sa w di yo vrèman. M konsyan ke m an tò vrèman a sa ke m te di, gen yon pakèt bagay ke m te di m pa te dwe di l paske lavi Brezil pa fasil vrèman, ou konprann. M pa ka kont yon moun k ap chèche lavi avèk djo la bò kou, m pa. Ebyen sa nou pa t konprann nan nan moman m t ap fè l la. Paske m sonje, nou tèlman fawouche m nan prale ti brat la. Travay. Ou menm, ou leve ti brat la, ou di ak sa! Sa te boulvèse m anpil men jounen jodi a, kòm lavi di pa rann mal pou mal, e Bondye konnen tou. Tout sa w fè nan lavi l gon rezon pou sa. Gade, gade, yon CV m te vini m depoze la, m te vini jwenn la depoze la, m pa konnen èske w ap ka ede m avèk sa. Non, pa gen pwoblèm non, kòm lòt semèn antrepriz la pral bezwen lòt moun. Sa vle di w ap pran nan men nou wi. Oh. Poukisa m pa pran l? Se vre nou te imilye m, nou te jije m mal. Sa p ap fèt ankò. Enben pa gen pwoblèm. Bon nou mèt kite l lè patwon an vini. Ma jere sa pou nou. Anpil respè pou ou. Non pa gen pwoblèm. Lavi gen sa tou, konprann? Lavi se lavi. Lavi gen tout sa yo ladan. Enben ok. Enben, anfòm wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ya. Ka di sa jounen jodi a mesye, pou nèg ki te konn ap fawouche m, e yo k ap vin la, vin bay CV, mwen k ap resevwa yo, pandan patwon m pa la. Lavi sa vre, li difisil pou konprann. Sèlman m swete nèg yo pa eseye jwe a lòt moun jan yo te jwe avè m lan. Bon, m fin analize bagay sa, epi lè patwon an vini, m a fè l konnen te gen CV li vin bay. Kyèt, sa m ta fè la mesye? An m rele Boudjou nan telefòn mwen, mwen misye nan klas la se misye ka jere mwen. Bon, si gen nou rete. Fasil fòk ou batay. Yon jou kanmenm w ap reyisi. Fòk ou met may. Ou dwe goumen pou rèv ou. Lè m t ap rive, ou t ap pale mal. Lè m vin rive, tout ap panse mal. Se yon kesyon de anbisyon, goumen pou rèv ou pa panse mal. Nou te kite Ayiti, vi etranje pa twò izi. M ap ba w ti esperyans sa, lavi Brezil pa twò izi. Pase menm nèg, gen pou mwen malèt, malèt bò kou. Chak bout jou m ap plede la, m pa ka jwenn mesye menm. M santi m delivre bonè mò la wi menm. Konnen dènyèman m t ap esplike w men madanm mwen mete m deyò menm koz nèg p ap travay menm. Mete deyò di la wi. Oh dènyèman madanm mwen mete m deyò monchè. On blòdè m te. Jan Brezil pa fasil nèg an men pou madanm ou mete w deyò nan lari, sa w fè menm? Avan yè menm m te ka on blòdè, blòdè ban m move jan, m oblije pran lari a la menm. Pandan m wè la m sove menm. Si w konnen blòdè nou ye nou konn bwè gwòg nou ansanm menm. Mwen sa pa pwoblèm men nou ka fè de 3 jou lakay ou mwen nan Yo, m pa kache di w frè a, e pou ki pa posib non nèg. Ou pa blaze m blaze w non rezon k fè sa, koz ou konnen men non ti chanm kay m ye ansanm avèk madanm mwen nèg. Pa gon zanmi menm ki mete bò kote m ankò. On sèl ti chanm nan menm menm dekoupe m pa dekoupe non frè. M te ka jere w frè men ou konnen son sèl la nou ye. M santi m delivre menm. M santi m delivre bòs. Se 5K. Kounya la banm di w, kounya sa w jere menm, sa w fè menm? Monchè m poko gen plan pou jodi a la. Ou panse a bagay yo ke nou te konn pale sou plas la fwa dènye a wi. Chè bagay sa yo pa vrèman enpòtan vre non menn. E poutan pa fè sa non. Trè byento la m kwè ke ou gen pou rele m nan travay la wi. Travay la mwen dat sa. Yo, banm di w yon bagay menn. Lavi Brezil pa fasil frè. Wè banm di w, wè moun Ayiti, depi yo ko aletranje, yo toujou panse nèg se kòb nou gen n ap byen vire. Pi mal si ke nou mete yon bèl sandal nan pye nou, yon bèl tenis menn, ou poste yon foto sou stati w menn. Moun Ayiti ap toujou panse nou gen lajan wi menn. Ou pa sonje fwa dènye menn, lè m te chita sou ti plas la, ti patnè k t ap vann pi kole a menn, jis nou t ap. Misye mouri? Mouri. Mesye. Mouri a mi mouri. Bon, petèt sa, men nèg ale nan mizè. Sou biwo misye chita a frè. An pa di yo pale, nèg gen valè nèg ki jimo ki sanble menn. Kèk zanmi. Biwo m di w misye chita a frè. Misye te jimo? Oh. Pa banm kowona. M pa konn konbyen dyas sa nan tèt ou non papa. Premye fwa. Mèsi. Nou menm k ap tande m la, ok, nou wè jan m te antre la, kounye a n ka gade tèt nou, gen yon gran diferans. Zeko Multiservice, nou etabli nou Brezil Manaus. Ou menm ki pa konn nimewo Zeko, men nimewo li ou ka rele kote w ye nan Manaus, w ap jwenn a Zeko l ap pran w, w ap antre lakay tou lèd, w ap soti bo ti gason. E nou menm medam yo ki ta renmen pou madanm, pou mari nou renmen nou pi bèl toujou, n ap antre nan jwenn tout kalte alonj, ok, antre. Ou sonje lè ke nou te ansanm lòt fwa a, lè m te di w konsa nou te poze CV a, lè m te pran ti jèn nou te deplase a. Lè m t al nan biwo a, kiyès ou panse nou wè? Se patnè k t ap vann pi kole a frè. E li k resevwa nan man nou. Franse? Ou pa kwè? Ki sanble a misye monchè. Men pa gen pwoblèm. Yon pase m t ap pase m pa ka pran. Ale wi. Paske timoun yo deja konn mwen nan bagay la. Respè menn. Pa gen zanmi vre menn. Pa fè sa menn. Yo deja konn sitiyasyon kijan sitiyasyon an ye menn. Yo lavi Brezil pa fasil non frè. Imajine w menm gen madanm menn. Sou plas ap pran plezi menn. Ou pa konprann mwen non. Epoutan, m a konprann ou pi devan. Respè brother. Yeah. Kou m bwè kòk ak nèg yo ansanm pran plezi. Nan difikilte pa okenn blòdè k ka sove w menm. Ok. Ye gran Lucas. Sak genyen zanmim, sak genyen papa. Monchè apa nou la pit gason, mwen konnen nou poze menm. Sa bagay yo di pou ou menm brother, sa bagay yo di. Monchè nou la menm, toujou menm mouvman yo, menm mouvman yo. Bon okontrè nou gen yon lòt biwo kap travay la, m kwè lòt semèn si Dye ve lap ouvè la, okontrè rechèch kèk bon moun ki ka travay nap fè la epi pou nou ouvè lòt biwo a menm. Ya brother. Monchè m pa nan ajans lan la non men nou gen moun serye, moun de konfyans kap travay avèk nou kap travay la men nou menm nou pa nan ajans lan. M t al fè cheve m yè, bon jodi a la e ti pasya kèk ti viron map fè la, map pran yon ti van brother, ou konnen fòk nap travay di m konnen fò n relache nou brother. E sa nap fè papa, monchè n pa kwaze vre non menn. Ya ya. Monchè zanmi m sou dosye Ayiti a zanmi m li pa tap pwoblèm non menn. Yon nèg te ka desann Ayiti, ou desann avèk kòb nan men w, ouvè yon gwo biznis, met moun travay. Men lè wap gade menm moun ou pral met travay, menm yo menm ki pral dèyè detwi w menn. Ya, menm yo menm ki pral dèyè detwi w pou yo pran bagay lan pou yo pase pou yo menn. E pwoblèm nan sa menn. Li pa tap pwoblèm, gen mwen menm, gen ou menm, gen se de lòt nèg pòtan, nèg kapab bò isi an, nou tout te ka met ansanm n al met yon biznis anba pou pèp lan. Men wap gade pèp lan pral dèyè detwi nou pou biznis lan pase pou yo zanmi. Ya e konsa wi brother. Ya ya. Monchè m tou pre lakay mwen la wi menn. M tou pre lakay mwen la. Ide m ki di m fè yon ti kanpe pale avèk ou la brother. Ebyen ok zanmi. Ebyen pa gen pwoblèm non men nap pale plis men. Nenpòt lè w pase kote nou nan ajans lan men. Ebyen ok Lucas, respè brother. Respè big o man. Ebyen pa gen pwoblèm nap pale men. Ebyen ok zanmi, m ap tann. Ayiti, vi etranje pa twò izi. M ap ba w ti esperyans sa, lavi Brezil pa twò fasil. Toujou kwè nan tèt ou, toujou leve tèt ou, fòk ou kwè nan tèt ou, pou rèv ou ka reyalize, toujou kwè nan tèt ou, toujou leve tèt ou, fòk ou kwè nan tèt ou, pou rèv ou ka reyalize. A ou konnen, m te ka yon blòdè la, blòdè ban m pwoblèm menn. M plede big up ou menn, m pa ka jwenn ou. Kisa menn, nan Brezil menm? Menn, pale a misye, misye imilye menn, m ap esplike misye jan m ap viv menn nan moman menn. Te ka yon blòdè menn, blòdè a mete m deyò pi rèd baz, blòdè a ban m move jan. Kèk pwoblèm wi menn, m pa kote pou nan Brezil menn, pwoblèm papa. M ap plede rele w, m santi m delivre la pandan m wè w la wi baz. M ap plede rele w m pa ka jwenn ou menn. Eh, kòman sa m fè pou la souple? Byen menn monchè, ou konnen nan moman jan bagay ye menn. Kèt mesye, monchè pwoblèm blòdè pou tout blòdè monchè. Monchè ou konnen m ka yon kouzin mwen la patnè menn, monchè sitiyasyon fè m lakay li, menm manzè ap banm move jan patnè menn, bwas m gwo gen menn, ki fè m pa sot lakay li patnè m pa ka ede w non menn, sa byen fè m mal ti jèn. Wi, jan m di la patnè menn, e sitiyasyon lavi a ki fè m ka kouzin mwen, m poko ka fè m patnè m pa ka konnen pou nou ti jèn. Monchè, antouka patnè ou fè gwo rèv patnè, mwen lè patnè t ap di m al depoze CV a wè si depoze menn, ou pa konn lavi papa menn. Sa pi rèd la patnè. Ou sonje patnè m ap imilye sou plas la patnè men. Patnè m ap imilye sou plas sa machann pikolè patnè. Blòdè, kilè sa men blòdè a mennen m kot misye lòt bò a patnè men. Misye kounya gwo direktè li ye kounya patnè misye ap travay men. Pandan nèg ki sanble men, genlè yon konplo, patnè a di m sa w di m sa, genlè konplo nou fè mesye. Aktyèlman patnè m depoze CV la monchè, e misye m ap tann la pou rele m patnè. Sa vle di sa, m ap desann lakay ou menn. Monchè m pa ka fè anyen pou patnè, ka kousin men blòdè. An monchè n ap kwaze blòdè. Respekte men. Ey ti jèn, kouraj papa, kouraj wi men.